Oh! Mesye sèvitè yo. Oh, pas. Byenveni. Amèn, pas, amèn, amèn. Apa m pa janm wè nou legliz la ankò, mesye? Sa k pase? Nou genlè chite. Mesye, travay Bondye a, yo te di, travay Bondye a pa fasil, mesye. Se nou ki pou mete men. Depi m te gentan mete men w nan pat la, ou sipoze sige ale. Paske ou pa ka annik mete. Paske Bondye te di sa nan pawòl. Yon moun ki fin mete pye l epi l vire gade dèyè, sa l panse pa la. La, la, pas, gon bagay la, pas. Lè m ap byen imajine, pas, nou pa gen tan menm non, pas. E pa ou k pa gen tan, se travay Bondye. Bon, e mwen menm, depi maten m sot travay, epi m gentan kouri al nan yon reyinyon. Vini vini la, mwen gen pou m al fè sèvis. Mwen pa gen tan ditou. A men pas, ban m di w, e pa legliz la n ap manje, fò w konn sa tou pas. Non, travay Bondye a fòk ou soufri. Bondye li menm li te fè 40 jou, 40 nwit nan dezè, li pa t manje. Men, Bondye li menm li mwatye lòm, mwatye espri. Bon, m pa ka di w se konsa li ye ou menm. M pa ka legliz chak jou, fò m brase lari a tou pas. Men se pwoblèm legliz chak jou a. Men, wi, m gon poz pou m brase lari a. Pase nèg la, si m pa brase. Men èske w panse travay Bondye a ansanm avèk travay brase lari a ki èske, nan kisa w panse ou rantre plis kòb? Monchè, mwen brase lari a, m rantre plis kòb. Lè fini tou, m se yon nèg ki te konn jwe ti bòlèt, men likid, likid. Depi lè m te nan legliz ou a, m pa jwe bòlèt ankò. Legliz fè m chite, paske w avan w ap preche, ou di moun ki jwe bòlèt, se satan, se sesi. Si ke m te koute pawòl ou la, loto m fè nan lotri a la, m pa t ap fè l. M pa t ap fè l. Ou fè loto? Ah! Si m te rete, grann mwen pa t ap vin pale avè m nan dòmi non. Depi lè m te nan legliz ou a, l pa janm vin pale avè m nan dòmi. Non, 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 grann ou se te yon bon sèvant li te ye. Yon dam ki te ponktyèl legliz la. Pas, apa w chanje pawòl ou. Bon, e sa w santi m la? Non, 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 di ke ou reve l, m pa konnen sa pral depann. Pase depi ou yon moun ki te ponktyèl, an men ou di ou fè loto, kòman ou fè nan loto a? Pase sa se yon dam ki te ponktyèl, pase l te gen yon dizon avèk legliz la. Lè w di moun pa jwe bòlèt, lajan bòlèt pa ka enterese w. Èske w konprann sa m ap di w la? Li pa enterese l, lajan bòlèt la ka enterese legliz la. Epi, anplis tou, se pa legliz la ou pral, e se pa mwen ou pral bay li. Dayè ou bay ladim. Fòk nou bay ladim. Jezi pran nan blòf. Sa vle di, lajan bòlèt la pou m bay ladim. Wi. E pa bòlèt. Tande, ou fin jwe bòlèt la, ou bay yon ti papye. Epi an aprè yo ba w kòb la. Epi ou menm depi ou rive nan pa pòt legliz la, epi lajan tou beni. Pa gen bagay ki sot nan bank ankò. Kouman ou te fè nan bòlèt la? Pas, m fè 1000 dola pas. Ebyen ou konnen sou chak 100 goud, enben legliz la li menm li gen 10 goud ladan l. Imajine w konbyen w ap pot nan ladim. Dimanch si Dye vle. Hey! Jezi pran nan zip. Sèvitè ou menm, bate, ou menm manman w te yon bon moun. Priye Bondye aswè a la pou manman w ka ba w yon rèv.